Ou gen sa. Ou gen sa. Epi de aparèy yo rankontre an. Li bezwen yon gason pou frape dèyè l. Gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm menm And she doesn't have a problem. She said, I don't have a problem. Li konnen se mennaj mwen li ye. She's my girl. Kòman sa rele pozisyon kwaze a? Montre nou pozisyon kwaze a. Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa. Ou gen sa. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa. Bay serye. Ou wè li? Surely ke fòk sèks la, e sa Bib la di pou rejwi madanm ou. Nan, se pa yon sèl kote ou kouche sou yon kabann, yon sèl bò. Bagay la gen plizyè. Wi. Mezanmi, an nou gade ansanm videyo pastè Amel Lafleur ki viral sou tout entènèt la, k ap fè gwo tole, gwo tole. Ok, kote pastè Amel ap ansènye, ap montre fidèl li yo kòman pou yo fè sèks. Ok, men nou menm etanke e nou se moun konsèy, nou se tout moun konnen se mwen se papa bon kè nèg konsèy la, ton Wil papa bon kè nèg konsèy la. Nou menm nou gen konsèy pa nou nou ka pote. Vrèman vre sa pastè Amel ap fè a, Nou ka eseye konprann li. Men, nan fason l fè l la, èske se nan fason sa li ta dwe fè l? Ok? Ak moun li fè l la tou, èske se konsa li ta dwe fè l? Ok? Nou pral tande ke deklarasyon pastè Amel vin fè a ankò, li fè konnen ke videyo li fè a se avèk pwòp pitit li. Dakò? Pitit san li. Vrèman pitit li avèk li li te fè videyo a. Sa nap di eske pastè Amel ta dwe fè yon tèl videyo konsa avèk pitit fi li? Mezanmi bagay la vrèman dejenere, anpil moun ap reyaji sou entènèt la, anpil moun ap fè anpil pale anpil de videyo sa. Paske kote nou nan yon mond kounya la, se Aktyalite sa yo kap fèt. Kote nou nan yon mond kounya la ke anpil vye move pawòl kap soti. Papa kap vyole pitit, yon pakèt de jan de bagay kap fèt. Men yon tèl videyo konsa, li tap vrèman pi bon si pastè Amel te fèl avèk madanm li. Ok, tout moun tap eseye konprann, ok. Se yon leson wap wè pase. Throughout the whole world. Se pitit cheri m, Ena. This is my beloved daughter. Pitit san m. This is my Non sèlman blood. pitit byoloji m. Not only she's my biological Pitit byoloji child, mwen, pitit espirityèl she's my mwen. spiritual Li child. pitit ministeryèl She's my mwen. ministerial child. Lè m bezwen pran yon egzanp, sa e sou li pou m pran egzanp lan. When I want to take Si an madanm example, mwen pa la. I have to take her as an example E if li my menm li wife pa is gen not here. pwoblèm. Pa gen pwoblèm menm And she non. doesn't have a problem. She Li said, I don't konnen have no se problem. mennaj mwen li ye. She's my Bon, girlfriend. m kapab di w, ou vle m di w, m gen kat mennaj. I have four girlfriends. M gen kat fi, I have premye a rele Esther The Ganthier Lafleur. first one, her name is Dezyèm Esther nan rele Gauthier Lafleur. Denzy Merly The second one Lafleur. is Denzy Merly Twazyèm Lafleur. nan rele Merle Ketty Lafleur. The third one Li menm is se Merle Ketty katriyèm Lafleur. mennaj mwen. She's my Nou fourth. dòmi ansanm. We Kounye a always fè hit. make a hit with this Al if fè you want. demagoji, bann visye. Go act out. Bunch of greedy guys. Yon videyo k ap sikile sou entènèt la kote ke w ap manyen dèyè yon fi. E apre sa ou pran ti, ou pran fi a, ou pran demwazèl la, ou mete l chita sou ou, epi w ap di aparèy ap kole avèk aparèy. M pa ka opine paske m pa konn moun nan ke w ap fè l la. Men, lè m wè gon videyo maten an pou di ke se pitit fi w, si lòt premye videyo a te ban m anvi vomi, sa plis ban m anvi vomi paske antanke pastè m wè lè w ap pale, jan w atikile, ou s on moun petèt ki t al lekòl, gen de deriv ou pa ta sipoze pèmèt tèt ou pou w ap fè. Donk pas. Armel oubyen Amel pou pou ap teach moun nan legliz, pou ap aprann moun nan legliz de sex ke m wè son bagay kòmsi ki vrèman enpòtan ke n diskite legliz kounya, pran pwòp pitit fi w pou ap manyen dèyè l, epi apre sa pou fè l chita sou ou nan bon pozisyon sèks pou di aparèy ou gen zam pou aparèy kole avèk aparèy. Kounya ou fin fè l, lè yo pati dèyè w, ou kanpe ou fache, ou fè timoun nan vini pou timoun nan di w li pa gen pwoblèm ak sa. M ta renmen pandan w fè l lan panse avèk timoun ki andan legliz. Panse ansanm avèk nèg kòmsi ki gen lide fè timoun laj pitit konsa, jan w ap pouse yo a leksè. Li pa bon. Nan Bib la, m pa kwè gon pati ki di pran pitit fi w, manyen dèyè l, mete l chita sou ou, fè aparèy kole avèk aparèy. M pa kwè. Ak tout respè ke m ta sipoze gen pou ou, m pa kwè genyen l. Ou di si madanm ou te la, sa madanm ou ta dwe fè l. Menm a madanm ou. E pwoblèm nan se ke tout moun ki vin legliz ou an, se de moun ke ou jwe nan tèt yo. Paske, m toujou di sa, legliz pou bokou nan sa Ayisyen ap pase. Nou fè, nou fè Ayisyen konnen ke se nou sèlman ki gen kontak avèk Bondye, epi yo menm, menm, menm yo pa ka gen kontak avèk Bondye yo menm. M gade anpil ti videyo k ap di konsa ke w ap travay pou al mennen moun nan syèl. On kote yo bay viza pou al mennen moun nan syèl, epi w ap fè jan de bagay sa yo. Monchè, e pa de fi k ap kriye la Etazini. Ou konn ki tip de medam k ap kriye? Ti medam ke yo te moleste lè yo piti. Ke k ap eksplike men sa k te rive yo e yo oblije sòti pou y ap di l paske ou derespekte pitit fi w la. And sesi mwen menm, m pa kwè pitit fi m, antouka fòk pitit fi m, pou moun ta fè yon bagay konsa, oubyen pou m ta fè yon bagay konsa avèk pitit fi m ta pastè, nan. M pa gen foli pran pòz ke m konnen pase tout moun. M se yon moun lontan, depi lontan m ap fè live, m te konn kouri dèyè moun pou ti sourit, m te konn kouri dèyè moun pou plezi k te konn gen twòp an Ayiti. Paske m di sa, se yon machann plezi m ye, se yon machann mizik mwen ye, men w pa ka bay mizik chak jou. Paske timoun nan rive gon lè, se leson l pou l konnen. Paske se yo w bezwen pou asire peyi an demen. Sa w ap fè a la pa itil nou anyen. Sa k fè w ka fè l, se paske ou vin gen twòp pouvwa devan yon ekip moun ki egare ki chita nan yon legliz. That's why you can do it. E m ap di w sa, alepòk Marie Laurence Lassègue te minis, ou pa t ap ka fè l, legliz lan t ap fèmen. Si Marie Laurence Lassègue te minis, li t ap fèmen. E m ap tou di w sa tou. Videyo ap kontinye. Plizyè moun pral soti. Menm lè peyi an, tout politisyen, tout moun y ap di yo pa bon, gen de nèg serye k pral rive sou ou. Gon de grenn kanmenm m panse k ap rive sou ou. Menm lè pitit ou, gen bagay ou pa fè. Gen bagay nou pa fè. Mesye, pastè nou ye. N ap ansenye. Si w panse sa w fè a bon, vin fè l la Etazini. Vin fè l la Kanada. Epi moun k al legliz, mesye. Sa k nan tèt nou? Sa k nan tèt nou? Nou pa konn gen de pastè nou pa sipoze swiv? Vin fè sa nan legliz isit patizan. Pou gon bèl pitit fi konsa, Epi se pou pran devan w ap kole a devan l nan pòz seksyèl epi w di zam, kòmsi kole avèk zam, aparèy kole avèk aparèy. Ou pral pran ti sanksyon wi frè m. E m tande nan videyo a ou di konsa ke ou lage sa bann visye yo pou y al fè bri deyò a. Sa m pral jwenn nan live sa? Kisa m pral jwenn nan live sa? Ki kòb m pral jwenn? M gen tout sa m bezwen deja. Pastè Amel, m gen tout sa m bezwen deja. M pa konnen w, ou pa konnen m, but m reponn ou man. Paske jodi an la nou menm Ayisyen n ap mal itilize entènèt, e nou menm pastè, bon wè pastè Mackenson, ke m konn wè k ap fè de bagay, misye p ap janm rive nan nivo sa w rive a. M espere ke gen otorite peyi sa a, peyi Dayiti, m espere, menm si se pa yon grenn, menm si se ta yon grenn oubyen yon de grenn, pou yo rive sou ou, pou yo rive sou legliz ou an, sa w ap fè a pa bon. Mesye, si se manti n ap bay moun yo manti pou n pran ti kòb la nan men yo, fè l nou fini. But this, that went too far. W al twò lwen, man. E pou w kanpe, pou w ap di sa se pitit biyolojik ou, se mennaj ou. Gon bèl pitit fi. Gon bèl pitit fi.